matin, nous avons avec nous le responsable de l'ISFAN. Il s'agit bien de monsieur Gabar, c'est lui qui va nous parler amplement du palais Sans Souci. Je demanderai à monsieur de bien vouloir parler avec nous du palais Sans Souci ce matin. Sous vos applaudissements, je vous demande d'applaudir. Et ici, nous sommes dans l'esplanade du palais Sans Souci. Et cet arbre-là est très symbolique. C'est un caïmitier, ça donne encore des fruits. Mais tout de même, c'était sous les ombres de ce caïmitier, chaque jeudi matin, que Henri Christophe réunissait avec ses sujets en vue de donner justice à qui elle était due. Alors, cet arbre-là est plus de deux centenaires. Et ici, à votre gauche, il y a les ministères, puisque c'était, comme je vous le disais, là se plaçait l'administration, il y avait les ministères ici, et dans les ruines de l'autre côté, il y avait les casernes pour les soldats et aussi la prison. Et en haut, il y avait l'imprimerie royale, très, très avancée pour l'époque, parce que c'était un royaume assez avancé. Lorsque Simon Bolivar commençait la révolution de l'Amérique du Sud, eh bien, il voulait prendre le maquis à la Jamaïque, on ne le recevait pas. Mais il se rendait ici et Alexandre Pétion le recevait et lui donnait 40 000 gourdes, 20 000 fusils et une petite imprimante. C'était très, très important parce que avec cette petite imprimante-là, on imprimait toutes les premières tracts qui commençaient la révolution sud-américaine. Il faut dire que avoir une imprimerie ici, c'était très, très, très avancé. Papa nèg sa, gran gran papa nèg sa yo, se nan mòn Koudou, mòn Lasal yo sòti. Ou wè wotè an pa rapò a nèg sa? Ça veut dire, à l'époque, le marché de l'esclavage commençait à réduire. Pour pouvoir vendre quelqu'un comme esclave, il fallait que ce soit fort, très costaud. Eh bien, c'est pour ça que le roi Christophe les faisait d'eux ses gardes du corps. Eh bien, même de nos jours, si vous voyez leurs descendants, par exemple, ce monsieur est descendant de ces Dahoméens-là. Eh bien, c'est pour dire que à Milo, c'est comme une sorte de prestige, puisque ce sont ces derniers-là qui arrivaient de l'Afrique. Et si nous, à Milo, nous voulons chercher nos racines, il faut nous rendre en République démocratique du Bénin pour l'instant. Et là-bas, il y avait une grande bibliothèque avec surtout des livres d'anglais, parce que le désir du roi était de faire de l'anglais la langue officielle de son royaume. C'est pour cela qu'il faisait venir des professeurs de l'Angleterre pour enseigner dans son royaume. Et ces derniers-là étaient si bien traités qu'ils acceptaient la nationalité haïtienne. Donc, alors, je ne vais pas vous garder pour longtemps, et puisque vous avez beau à faire, donc on ne va pas vous retenir au soleil, et je vous souhaite bonne chance. Nan tout sa mesye Gabar sot di la, ki laj pyebwa sa? Konbyen? 200 zan. Donk, nou tout la nou pase pou pòzòl la. Se nan optik sa, nou pral site diferan non lekòl ki la, ki ape patisipe ansanm avèk nou nan konkou pòzòl la. Nou tenu osi a salye diferan patnè nou yo e osi diferan enstans ki la ansanm avèk nou, ki pran pa. Nou salye la prezans de madam Etienne Dorvil, directrice de l'école Institution Sacré-Cœur du Cap-Haïtien. Nou gen ansanm avèk nou l'institution Nouveau Port, École nationale, École Marie-Auxiliatrice, École nationale application de Vaudreuil, Collège Marie-Immaculée, École mixte Emmanuel, École nationale Jean 23, Notre-Dame de l'Assomption, nou genyen Collège Suzanne Schwenky, nou genyen Collège John Wesley, nou genyen Collège Regina Assumpta Junior, nou genyen Institut Sacré-Cœur du Cap-Haïtien, nou genyen École Saint-Louis de Quartier Morin, Nou genyen École Nationale Galman Duplat, malerezman, maten an, ki fose nou konpayi. Nou genyen École Nationale de Quartier Morin, nou genyen École Saint-Étienne de Limonade, nou genyen École Nationale de Logalit, nou genyen École Communautaire Bienfaisance de Savanette, nou genyen École Congréganiste Père Pérard, nou genyen École Sainte-Croix de Milo, nou genyen École Sainte-Marie de Milo, nou genyen École Nationale Sans Souci de Milo, nou genyen École Foyer Évangélique de Milo, e an dènye lye, nou genyen École Sainte-Croix de Thibault. O total, nou genyen plis d'une vingtaine d'écoles ki reyini la pou patisipe ansanm avèk nou nan premyè edisyon konkou de pòzòl ki tanmen nan nò peyi Dayiti. Donk, se la première édition e ap genyen d'autres éditions. Donk, de ce fait, diferan ekòl ke nou pral site la yo, yo prale pran syèj pou nou, pou ke nou kapab demare avèk konkou lan. Paske le tan, ebyen, nou pa genyen sifizamman de tan pou nou kontinye nan twòp palab. N ap rele ekòl enstitisyon Nouvo Pò. L ap kapab pase pa dèryè e l ap jwenn yon otès k ap akeyi l jis pou kapab syeje l pou l kapab kòmanse avèk idantifye l sou tab li epi gade pòzòl ki nan men l lan epi kòmanse ap tann lòt yo pou konkou an. N ap rele ekòl Mari Oksiliatris. Ekòl Mari Oksiliatris. Alò, diferan lekòl sa yo ke n ap rele la sòti nan Kap Ayisyen. Nou gen Ekòl Nasyonal Aplikasyon de Vaudreuil. Se ankò yon ekòl du Cap Haïtien. Nou genyen Collège Marie Immaculée. Collège Marie Immaculée. Se ankò yon ekòl du Cap Haïtien. Nou genyen Ekòl Nasyonal Jean 23. École Nationale Jean 23. Nou pa konnen si l deja pran syèj, École Nationale Jean 23. Se ankò yon ekòl du Cap Haïtien. Nou genyen École Notre-Dame de l'Assomption. N ap mande l kapab pran syèj pou nou, silvouplè. Se yon ekòl du Cap Haïtien. Nou genyen Collège Bel Angelo, nou pa konnen si l deja la. N ap mande a Collège Suzanne Schwenky kapab pran plas pou nou, silvouplè. Toujou École du Cap Haïtien. Nous disons également merci à Politour ki fè nou benefisye de prezans li, paske sekirite nou garanti avèk Politour. Nou genyen lekòl ki kanpe toujou. Alò, lekòl sa yo, se de sipòtè ke yo ye. Nou di mèsi a sipòtè nou yo ki vini. E n ap mande yo kapab pran syèj akote. E kòm nou wè la, nou genyen pa mal de patnè, nou genyen pa mal de sipòtè. Nou genyen Sunrise ki sipòte nou. Se yon gran sponsò. Nou genyen Maison Henri Deschamps, Imprimerie Henri Deschamps, Thompson, Digicel, BRH. Nou genyen osi HPS, Ecotech Consulting, Ministère du Tourisme, OGTNH, Game Time, Historique Haïti, Chokarella, Fruity, Conation, Sa k ap fèt Okap, Play Go, Satama, nou genyen osi Eko Lakay, Safe Trip Haiti, nou genyen Canal Bleu, nou genyen Hands Up, epi nou genyen Chevelain Illustration. Donk, diferan patnè e sponsò sa yo ki ansanm avèk nou la, nou voye yon gwo kout chapo pou yo e nou di tout moun mèsi. E nou sede laplas mentnan o prezidan direktè jeneral ki ap fè lansman konkou lan. Est-ce que vous êtes prêts? Vous êtes prêts? Vous êtes prêts? Vous êtes prêts? Ok, comment on va procéder? Normalement, vous avez la boîte de puzzle. On a trois juges, trois juges arbitres ici présents. Où sont les juges arbitres? Vous allez contrôler les pièces de puzzle pour vous assurer qu'il y a 200 pièces de puzzle dans les boîtes de puzzle. Après, pour dire au juge arbitre que tout est OK, on va faire le lancement pour commencer le match. OK? Vous pouvez ouvrir les boîtes de puzzle. On va vérifier un par un. Si, vous n'allez pas faire le puzzle. Vous pouvez ouvrir les boîtes de puzzle. On va défaire les pièces de puzzle maintenant. On va défaire les pièces de puzzle. On va défaire les pièces de puzzle. Non, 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 on défait les puzzles. On défait les puzzles. On n'a pas encore commencé. On n'a pas encore commencé. On défait les puzzles. Non, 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 non. On défait les puzzles. Ok, mettez tous les puzzles sur la table. Ok. Vous avez terminé? Ok, maintenant on va... Pas encore. Ok, ok. On va laisser seulement les juges. Les parents, on demande aux parents de s'asseoir, s'il vous plaît. L'équipe qui termine le puzzle, il y a une cloche sous la table. Est-ce que vous voyez la cloche? Vous sonnez la cloche, il y a un drapeau sur la table aussi, pas vrai? Vous sonnez la cloche. Tout le monde, les mains en l'air, les mains en l'air. Je vais lancer le compte à rebours et on commence. Et ensuite, l'équipe, comme je viens de dire, quand vous avez terminé, vous sonnez la cloche et vous flottez le drapeau. 5, 4, 3, 2, 1, et c'est parti. Vous avez terminé? Hey, la mairie. Asseyez-vous, asseyez-vous. Hey, kot drapo nou an? Chita, chita. Bon sa. Nou pa twò konsantre nou sou lekòl sa. Oke? Nou pa twò konsantre nou sou li. Alo, alo. Men sa k ap bon, sa bon la. Sa bon la. Vire nan lòt sans lan. Vire nan lòt sans lan. Vire. Bonjour tout le monde. Je viens d'arriver au Cap. Timoun yo, èske nou anfòm? Èske nou anfòm? Èske nou konsantre? Bon bagay. Eh, gon ekip ki genlè prèske fini wi la. Ki lekòl sa? Ki lekòl sa? Père Pérard. Bravo, Père Pérard genlè vini. Se dènye a? Se bon, se bon. Dekole sou timoun yo, mezanmi, men yo, men ganyan yo. Ay. Père Pérard gentan genyen prèske, li rete 3 mòso pou l jwenn. Nou p ap bay lòt timoun yo presyon. Bonjour tout le monde. Bonjour les enfants. Père Pérard rive. Bon bagay. E la, se samdi. Hein? Père Pérard fè pa l la an 12 minit 24 segonn. Bat yon gwo bravo pou timoun Père Pérard yo pou mwen, silvouplè. An premyè pozisyon, 12 minit 24 segonn. La, sa m ap di nou, se ke se yon bèl inisyativ k ap fèt. E timoun yo, li enpòtan, mouvman sa k ap fèt la, non sèlman se Haiti Puzzle, donk se yon konpayi 100% ayisyen k ap fè de bagay ekstrawòdinè an tèm de jwèt yo ke yo chwazi. Se yon konpayi, m t ap di, ayisyen, dakò? Epi, yo ta gen dwa chwazi nenpòt ki lòt desen, yo ta gen dwa chwazi Messi, yo ta gen dwa chwazi foutbòl pou fè puzzle yo, men yo chwazi de bagay, si nou gade, se Sans Souci, se patrimwàn nou, se foto Sitadèl. Donk, li ap fè de travay an menm tan. L ap travay avèk timoun yo k ap travay sou entelijans yo, k ap gade, epi an menm tan, l ap travay pou timoun yo konprann e respekte bagay ke nou genyen nan peyi nou ki se rele patrimwàn nou. Epi puzzle la se yon jwèt ki trè enpòtan, sa vle di, gade jan n ap travay a kat la, li ankouraje sa rele jeu d'équipe la. Sa vle di ansanm nou ka gade kiyès k ap rive, kiyès k ap chèche, kiyès k ap sanble koulè. Gen de teknik e nou pral aplike bagay sa yo dan lavi tou. Lè nou pi gran, fò n toujou konte sou yon moun e fò yon moun ka konte sou nou pou n al pi lwen. Dakò? Donk, ankò yon fwa, n ap konplimante lekòl Père Pérard, bat yon gwo bravo pou yo pou mwen, silvouplè. Se prèske yon rekò. Se yon rekò, nèspa? Yo fè l an 12 minit 24 segonn. Sa vle di, letan pou m kite Pòtoprens, yo gentan fini. Paske vòl mwen an te 15 minit, yo menm yo fè l avan m rive. Donk se gwo zafè. E nou gen, n ap chèche dezyèm plas la kounye an. Donk konsantre, konsantre pou n ban n dezyèm plas la silvouplè. Men gentan wè de lekòl ki prèske rive. Men konsantre, konsantre, konsantre. Menm si nou wè m ap pale anpil, pa okipe m. Konsantre paske n ap chèche dezyèm plas la kounye an. N ap remèsye Haiti Puzzle e sitou n ap remèsye tout sipòtè mouvman sa a, paske nan kontèks peyi a, li pa fasil pou nou jwenn de sponsò ki ka konprann enpòtans sa k ap fèt la la jodi a. Jodi a nou nan lakou Palè Sans Souci, youn nan pi gwo patrimwàn peyi a genyen, e timoun yo ap tou dekouvri l. An menm tan, nou remèsye tout medya ki la yo, ki ap kouvri pou nou. E gon dezyèm papa! Gon dezyèm! Dezyèm! Sa se twazyèm? Twazyèm, men dezyèm. Kot dezyèm lan? Dezyèm lan poko fini non papa. Li manke. An pyès sa k manke. Kot dezyèm lan? Men dezyèm. E sa se Lekòl Nasyonal de Logalité. École Nationale de Logalité an dezyèm plas. E twazyèm plas la, yo genlè pa jwenn yon pyès, mezanmi. Gon pyès ki manke. E twazyèm plas, twazyèm plas se École Mixte Emmanuel. Bat, bat yon gwo bravo pou yo pou mwen silvouplè. Men li, men li. Men li, li, yo jwenn li, yo jwenn li, yo jwenn li. Twazyèm plas, École Mixte Emmanuel. Bat yon gwo bravo pou yo pou mwen silvouplè. Nou gen premyè plas, nou gen dezyèm plas, nou gen twazyèm plas. Twazyèm plas se École Mixte Emmanuel. École Mixte Emmanuel. Katriyèm plas, katriyèm plas, École Nationale de Quartier Morue. École Nationale de Quartier Morue vin avèk tout fanatik yo. Bat yon gwo bravo pou yo pou mwen silvouplè. Donk, n ap rekòmanse avèk premyè plas la ki se Père Pérard. Dezyèm plas la se École Nationale de Logalité. Twazyèm plas, École Mixte Emmanuel. E katriyèm plas, École Nationale Quartier Morin. Bat yon gwo bravo pou yo pou mwen silvouplè. Senkyèm, senkyèm, senkyèm. Gon senkyèm ki tonbe. Gon senkyèm ki tonbe. Gon senkyèm ki tonbe. École. École Sainte Croix de Milo. École Sainte Croix de Milo. Gon sizyèm wi la. Sizyèm plas. Sizyèm plas. Collège Marie Immaculée. Bèl bagay, konpliman. Collège Marie Immaculée. Gade anba sa, gade anba sa, gade anba dènye sa. 100% ayisyen k ap. Enben nou lage wi la. Yes. Enben nou lage wi la. Donk, nou te konn bagay la deja. Jodi a se yon gwo jounen. Non, e pèsòn sa te tonbe. li te sot tonbe. Yo te fin fè l nèt, epi tab la tonbe. Yo rekòmanse la. Oke? M kwè yo sou dezyèm fwa yo rekòmanse la. Men, nou pati wi la. Èske n dakò? Enben, on peut arrêter. E m ap di tout timoun konpliman, bat on gwo bravo pou tèt nou pou mwen, silvouplè. M ap raple, an katriyèm pozisyon, se lekòl. E katriyèm pozisyon. Katriyèm pozisyon, se École nationale de Quartier Morin. An twazyèm pozisyon, École Mixte Emmanuel. Bat on gwo bravo pou yo pou mwen, silvouplè. An dezyèm pozisyon, École nationale de Logalité. Bat on gwo bravo pou yo pou mwen, silvouplè. E an premyè pozisyon, avèk on rekò, li fèt an 12 minit 24 segonn, École nationale Père Pérard. Bat on gwo bravo pou yo. Kat ekip sa yo tou kalifye pou final la demen, dakò? E demen final la nou konnen nou pral monte cheval nou, nou pral sou tèt ki bò? La Citadelle. N ap envite tout moun ki ta vle vin ankouraje timoun yo vini, men kat ekip sa yo an final. Donk n ap remèsye tout lekòl e tout paran, tout direktè e sitou tout timoun yo ki te patisipe nan premyè grann edisyon sa a. Fò m di nou ke edisyon sa a se premyè la, donk se yon bagay istorik paske se yon tradisyon ke nou vle kòmanse nan Haiti Puzzle. Nou pral fè l nan lòt vil. Pwochen vil la nou pral fè l Pòtoprens e gen de lòt kote ke nou bwale toujou. Donk, Okap, chonje sa, premye a se lakay nou l te fèt nan Palè Sans Souci avèk nan Sitadèl Laferrière. Donk, m ap mande tout timoun pou nou rete la, dakò? Kounye an, se pral moman pou nou rantre jwèt yo, pou nou mete yo nan bwat, epi se pral moman pou nou manje ansanm. Donk, timoun nou mèt ret chita sou menm tab ke nou ye a tou, lè nou fin netwaye, nou fin rantre jwèt yo. Epi kounye an la, gen bèl ti dam, bèl ti mesye, avèk ti puzzle ki pral vin avèk manje a pou nou e bwason an. Dakò? Bat yon gwo bravo pou mouvman sa a pou mwen, silvouplè. M ap di timoun yo, pa kriye, pa gen kriye la a, tout moun genyen jodi a. Tout moun genyen jodi a, oke? Se nòmal, fòk toujou gen yon ganyan, epi yon dezyèm, yon twazyèm, yon katriyèm. Dakò? E mwen vle pran tan m pou m remèsye patnè sa yo. Paske san yo, bèl mouvman sa a pa t ap janm fèt. N ap remèsye Safe Trip. Bat yon gwo bravo pou yo pou mwen silvouplè. Imprimerie Deschamps, Thomson Electronic, Digicel, Telefòn peyi a, BRH. E n ap remèsye avyon peyi a, Sunrise. Se ladan l mwen vini, m pa pran 10 minit pou m vini. Lè m ateri, m te fè yon ti dòmi nan avyon an, lè m rive m panse, o! M sezi lè m rive. M oblije mande nèg la si se vole l vole. Fondasyon Lucienne Deschamps, Ecotec, HPS, JL Consulting, Historique Haïti, Chokarella, Fruity, Conation, Plego. N ap remèsye Satama Hotel, Eco Lakay, Canal Bleu, epi frè nou la, Hands Up Group Harry, bon bagay. Epi sa k ap fèt Okap, sa k ap fèt Okap, bon bagay. Sa e patnè pa m, kote yo, kote yo, kote yo? Leve men nou mesye, bon bagay, m poko salye nou non. Bon bagay cheri, n ap Sitadèl rèd demen. Ok, enben n ap remèsye tout sponsò sa yo, tout patnè sa yo ki vreman konprann mouvman an. mouvman sa a ki jodi a, ki ka rive trè lwen avèk Haiti Puzzle, paske se le moman ke timoun yo konsantre. Donk, si gen de mesaj pozitif k ap bay jodi a la, l ap antre nan de tèt timoun ki gen 13, 14, 15 an, l ap toujou sèvi pou peyi a dans le futur. Se moman sa a, lè nou ka reyini tout timoun sa yo avèk tout konsantrasyon sa yo pou nou aprann yo bon bagay, enkilke yo de bon bagay, pou yo vin de cadre de vie, pou yo vin de reprezantan peyi a lè yo fin de adilt. E m toujou di, nan Kakoz Kids, menm jan avèk Haiti Puzzle, yo konnen, lè w kòmanse avèk yon timoun bonè, lè li konprann yon seri de bagay bonè, li vin fè yon meyè adilt. E lè l fè yon meyè adilt, se pa anyen l fè ankò, apa ke li menm li se yon meyè adilt, men li vin bon pou peyi a paske nou vin fè de meyè sitwayen. Mèsi Haiti Puzzle. N ap mande timoun yo pou nou kòmanse retire, demantle e jwèt yo. Kòmanse retire yo epi mete yo nan bwat pou nou silvouplè. Eseye pa pèdi pyès yo. N ap remèsye tout patnè yo. Haiti Puzzle di nou mèsi paske san nou menm, evenman sa a pa t ap posib. On remèsiman espesyal a ISPAN. ISPAN, nou konn travay ke y ap fè, efò ke y ap fè nan moniman yo, nan tout patrimwàn nou yo. Yo te ban n otorizasyon e sitou fè sit sa a rann li posib pou nou. Mèsi ISPAN. Mèsi pou tout wikenn nan. Demen nou pral Sitadèl. Donk, mèsi pou konpreyansyon w e pou vizyon w sitou. Paske nou mèt pede ranje tout sit yo, si timoun kounye yo pa gen sa nan tèt yo, lè yo granmoun, yo pral vin kraze yo. Mèsi, ISPAN. E la nou avèk Lekòl Nasyonal Pè Perard ki sòti Plezans. Sa vle di, yo menm yo se premye ekip ki fini puzzle yo a. Yo bat yon rekò, yo fè l an 12 minit 24 segonn. Konpliman. E direktè, avèk ki santiman ke w ap viv moman sa a jodi a, premyè edisyon Haiti Puzzle? Bon, se avèk yon santiman de fyète nou kapab rive chanpyon nan premye tou e premye edisyon konkou puzzle la. Donk, sa fè nou kontan anpil. Nou te fè ti ezite pou nou te kapab vin la, e men nou te konfyan ke nou te kapab rive kanmenm ranpòte yon pri. Se sa k fè nou te aksepte pou nou te kapab patisipe nan premye edisyon sa. Mèsi direktè. Alò, m ap m ap m ap redi sa m di a, nou kalifye pou final la. Sa vle di nou te premye nan demi final yo. Sa vle di e demen n ap monte kounye an Sitadèl Laferyè, ou pral fè final avèk 3 lòt ekip, men ou te pase an premye devan 3 lòt yo. Timoun, kijan nou ye? Nou byen? Èske nou kontan ke di fèt ke n genyen premye tou a? Wi. Se vre? Èske nou te antrene avan, n abitye jwe bagay sa avan nan lekòl nou oubyen kòman nou fè fò konsa? Nou te antrene avan. Nou te antrene? Wi. Bèl bagay. Epi nou jwenn teknik ki pou n fè l pi vit la? Wi. Bon bagay, nou pap al di lòt moun yo kijan nou fè l non, pa vre? Non. Enben m ap di nou bòn chans pou demen. Epi e sa nou panse de yon evenman konsa? Sa n ap di Haiti Puzzle ki òganize ki òganize evenman sa? Mèsi Haiti Puzzle. Li di mèsi Haiti Puzzle. Haiti Puzzle, w ap fè yon gwo travay paske timoun sa yo, se premye fwa petèt yo nan yon konpetisyon ansanm. E puzzle la non sèlman se yon jwèt, men se yon jwèt ki mennen anpil bagay. Epi ou fè chwa, ou ta gen dwa pran foto Messi, ou ta gen dwa pran foto lòt jwè, lòt bagay, men se foto patrimwàn, se foto bagay pa nou, lakay nou, Palè Nasyonal, Sitadèl, San Sousi, se bagay sa yo ke w montre pou timoun yo ka respekte patrimwàn yo e sitou pou yo aprann de peyi yo. Mèsi Haiti Puzzle, mèsi bokou. Ok. Enben, se sa l ye wi, kounye a nou avèk ekip ki an dezyèm pozisyon nan demi final la. Sa vle di se dezyèm ekip ki kalifye pou final demen, nou pral monte Sitadèl. Nou avèk École Nationale de Logarit, se sa? E yo sòti Sen Rafayèl. Sen Rafayèl. Direktè, lè w te tande nouvèl sa, kòman nou deside pou n te vin enskri nan chanpyona sa? Lè n te tande nouvèl sa, nou te pran l a de bra. Paske nou menm, nan Sen Rafayèl, lekòl sa twouve l nan yon seksyon kominal ki rele Sanyago. Donk nou te pran nouvèl sa a de bra, paske nou sot patisipe deja nan yon konkou e nou te rive premye nan fèt 18 me deja. Donk nou vin, aprè sa, lè nou tande sa, nou tou pran l paske nou konnen n ap kalifye kanmenm. Mèsi direktè. Enben efektivman, monchè, erezman ou te fè chwa sa paske ekip la an dezyèm pozisyon, li kalifye pou final dè final. Timoun, kòman nou santi nou? Nou santi nou byen. Nou santi nou byen. Èske nou antrene avan n te vin la, nou te antrene sou puzzle la pou nou te ka fè l osi rapid? Wi. Wi. Èske nou santi n ap pare pou demen pou final la? Wi. Hein? Nou klè. Nou pral antrene. Nou konn, yo konn deja ki puzzle yo pral jwe. Sa vle di nou pral antrene sou li pou lè n vini, pou nou depoze konpa. Se pa sa? Enben, n ap remèsye tout timoun yo. Mèsi direktè, paske w te fè chwa, ou te fè Haiti Puzzle konfyans. Paske se yon bèl evènman, nou nan mitan pye Palè Sans Souci. Sa n ap di timoun? Mèsi. Haiti Puzzle. Haiti Puzzle. Mèsi Haiti Puzzle. Kiyès k ap di l fò la pou mwen? Mèsi Haiti Puzzle. Bon bagay. Bat yon gwo bravo pou yo pou mwen silvouplè. Mèsi bokou. Yes sir! E la a kounye an nou avèk ekòl ki te an twazyèm pozisyon an. Se ekòl miks Emmanuel de Pilat. Sa vle di yo soti Pilat. Donk ankò yon fwa konpliman timoun yo. Nou kontan? Nou an twazyèm pozisyon. E direktè m pa konnen reprezantan si se pwofesè, n ap di w mèsi di fèt ke w te vini nan tounwa sa a. E èske w ka pale m de e lè nou t ap pran desizyon sa yo, lè nou te mande timoun yo, kòman n te fè chwa de timoun yo e èske timoun yo te kontan? Tou dabò mwen remèsye tout ekip la ki ap fè yon travay vrèman ekstraòdinè. Donk pou m reponn ak dirèkteman kesyon w poze a, pou nou te kapab fè chwa de ekip sa, nou te gen anpil ti plizyè timoun nou te mete ap antrene epi nou te vin chwazi les meilleurs, se sa k fè nan moman sa yo kapab kalifye pou faz final la e nou santi nou vrèman rejwi dèske yo rive nan final e nou bay Bondye glwa pou sa. Nou bay Bondye glwa, mèsi bokou. Lèzanfan, konpliman, nou an twazyèm pozisyon, sa vle di nou kalifye pou final. Pral gen 4 ekip demen ki pral monte sou tèt Sitadèl pou n al fè final dè final la. Sa pa vle di anyen ke nou twazyèm jodi a, si nou fonksyone, si nou fè ekip la pi byen ankò demen, si n al antrene aswè a, Nenpòt ki bagay ka rive demen. Konpliman e m ap mande nou èske ekip la gon kapitèn oubyen se nou tout ki travay ansanm si nou gon teknik? Nou tout ki travay e nou tout ki travay ansanm. Mèt Edwin toujou la epi l ap antrene nou. Se nou 4 la. Bèl bagay. Bat bravo pou ekip la. Epi kounye a m pral mande nou sa n ap di kounye an la. Mèsi Ayiti Puzzle. Mèsi Ayiti Puzzle. Bon bagay. Mèsi lèzanfan. Epi a demen pou la final. Ok. E la nou avèk ekip ki kalifye, m ta di an dènye, katriyèm. Donk sa vle di te gen anpil presyon. N ap imajine n 3 pase deja paske depi w sonnen sa vle di w fini. Donk se te on grenn plas ki te rete pou final la. Donk rès moun ki te nan konpetisyon an te gen anpil presyon. E pou mwen sa se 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 timoun ki pran plis presyon yo paske te rete on grenn plas. Direktè, mèsi difèt ke w te vini. Se Lekòl Nasyonal de Katye Moren, donk yo sòti Katye Moren. Kijan w santi w? Èske w fyè de timoun ou yo, Direktè? Wi, mwen santi m trè ere de timoun yo, paske mwen m te prepare yo. Depi menm moman m tande konkou a sou pye, m te kòmanse ap prepare yo. M te gen yon pòzòl de 300 pyès. Lè responsab la vini, li di m se avèk 200 pyès konkou a ap kòmanse. Kounye a la, m te pran sa an chaj. Mwen felisite tout mesye yo ki, tout manm òganizatè yo ki pran ki pran responsablite de sa. E yo fè timoun yo reviv istwa peyi yo. paske gen anpil timoun ki pa t konnen Palè San Sousi, mentenan kounye a la y abitye avèk palè a e sa fè yo santi yo ap viv kòm elèv. Mwen m felisite nou anpil mesye, kenbe la pa lage, se nou peyi a bezwen, mèsi. Mèsi anpil, men se sa n ap di w la, gen yon pakèt timoun ki la, ou ta panse kòm se nan Nò e se Okap, twa ka konn San Sousi deja, enben nou twonpe nou. Anpil nan timoun yo pa t menm konnen San Sousi. Yo pa t janm wè l a zye yo. Yo wè l nan foto, yo wè l nan bagay. Men se sa Haiti Puzzle ap fè, lè l mete l nan puzzle la, on timoun ki poko wè l, non sèlman l ap aprann de li, men li ka anvi wè l pou l vin Okap, pou l vin gad patrimwàn sa. Timoun, èske nou kontan? Kiyès ki kapitèn ekip la? Nou toulè kat se kapitèn? Mwen menm. Ou se kapitèn nan? Se ou ki kontwole bagay yo, kiyès k ap fè kisa, kiyès k ap estrateji, se sa l ye. Lè w te tande twazyèm son an, sa vle di rete yon grenn plas. Èske n pran presyon? Non, m te poze son epi m te fyè de mwen. Apre sa, nou sonnen pa nou an. Ou tande, li pa t pran presyon non, li poze son l, li fyè de li, epi baw, li depoze sou katriyèm lan. Sa n ap di? N ap di Haiti Puzzle, mèsi, se sa? Nou pati. Haiti Puzzle, mèsi. Bon bagay, mèsi bokou. Epi a demen, epi bòn chans. Epi m ap tou di nou, m ap tou di nou, pa okipe se katriyèm plas nou ye jodi a non. Demen nou ka premye wi. Si nou byen travay, al antrene pou demen final la bèl anpil oke. Mèsi bokou. E la nou anba pye palè San Sousi. Pou mwen son bagay senbolik, istorik. Nou avèk mesye sa, Wilfrid Théodore, se li menm ki pdg Haiti Puzzle. Misye te gen yon ide m twouve ekstwòdinè. Jodi a se premye edisyon an. Avan n kòmanse, Wilfrid, di m a ki santiman, kijan w santi w jodi a? Avan w di m kote w sòti a ide sa a, men kijan w santi w jodi a apre premye jounen Haiti Puzzle la? Monchè, mèsi Kako. E mwen santi m trè e menm two kontan, satisfè, paske pou yon premyè edisyon de konkou entèskolè sa, mwen pa t atann mwen a tout motivasyon sa yo, sitou de lekòl yo. M pa t atann mwen a akèy sa, m pa t atann mwen a tout de motivasyon sa de responsab lekòl yo, de timoun yo, pou yo ka bay sa nou bay jodi a, travay ke nou fè jodi a. Se yon reyisit, pou mwen se yon siksè, premye jounen an se yon siksè. M pa t atann mwen a sa e monchè m trè kontan e m vrèman enpasyan pou demen pou n al monte Sitadèl, pou n al fè Sitadèl nan Sitadèl. A wè se yon bèl bagay wi. Jodi a nou te fè San Sousi sou tèt San Sousi, demen nou pral fè Sitadèl sou Sitadèl. Men avan kounye an, kibò ide sa a te sòti? Ok, dabò ide pòzòl la te vini pa rapò a non sèlman men menm mwen te renmen jwe pòzòl anpil e m te renmen sit touristik, m te renmen fè tourism lokal, m te konekte 2 pasyon sa yo pou ki te ba nou Ayiti Pòzòl. Mentenan, on fason pou mwen valorize sit touristik yo, paske sit touristik yo yo la e anpil moun konnen yo men anpil moun pa konnen yo tou. Mwen te vle on fason pou n wè kijan ke nou ka valorize sit nou yo, mwen vin avèk ide nou vin envite plizyè moun vin fè Palè San Sousi nan Palè San Sousi pou yo vin fè Sitadèl nan Sitadèl. Se yon fason non sèlman pou n mete an valè sit touristik nou yo e pou nou fè konnen ke wi an Ayiti se pa bagay negatif ki genyen sèlman, gen anpil bagay pozitif e konkou Ayiti Pòzòl la se yon bagay pozitif ke n ap fè. Pa egzanp, jodi a timoun yo la fè anpil bagay pozitif nan San Sousi. E jodi a m pa t konn si w te konn sa, nan pale avèk timoun yo, e se yon konkou k ap fèt nan Nò, sa vle di timoun Sen Rafayèl, katye Moren, Milo, gen moun ki sot jouk Okap menm. Gon majorite timoun ki poko janm met pye yo la. Sa vle di ke, e m pa konn si w reyalize sa w fè jodi a. Jodi a se de timoun nan Nò ki vini San Sousi pou premyè fwa. Donk mwen m twouve bagay sa ekstwòdinè. Se te ide a egzakteman. Dabò depi lè nou te lanse Ayiti Pòzòl e nou kòmanse ap resevwa apèl, anpil paran ap di nou e ke kounye a chak fwa pitit yo fin fè Sitadèl, yo fin fè Palè San Sousi, kounye a timoun nan ap ba yo presyon pou di ann mennen yo nan Palè San Sousi, ann mennen yo nan Sitadèl. Mentnan timoun nan anvi fè tourism lokal. Se te premye ide pou Ayiti Pòzòl. Mentnan lè nou vini avèk, nou envite 19 komin ki genyen dan le Nò, Se te on fason osi pou nou fè tout timoun nan le Nò yo konnen, pou yo vin valorize sit yo genyen lakay yo, pou yo vin valorize patrimwàn ke yo genyen lakay yo. E efektivman, vivan, nou te gen anviwon 24 lekòl sou teren an ki t ap jwe. Nan 24 lekòl yo, m kwè te gen anviwon plis de 20 lekòl ki potko janm vin vizite isi a, e yo trè kontan, menm lè yo pa pami 4 finalis yo, responsab lekòl yo vin kote nou, yo vin remèsye nou, di yo trè kontan jan sa pase a. Timoun yo pa sòti pami 4 finalis yo, men yo sòti yon bagay pozitif. Te gen yon gid, mesye Beaugard, mwen kwè ki t ap fè yon rezime de kijan istwa Palè Sans Souci a te ye, e timoun yo te trè kontan, yo aprann anpil de jounen a sa, e yo aprann anpil de gid sa ke yo te ba yo. M panse se yon bagay trè enteresan e nou menm nou p ap kanpe. Depi lè nou te lanse konkou la, n ap resevwa apèl prèske tout kote nan tout depatman. Sid ap rele nou, Sant ap rele nou, plizyè kote ap rele nou pou yo mande nou kilè n ap vini. Eben, se pou byento, nou p ap rete dans le Nord sèlman, nou pral fè le tour du pays. Se yon pwojè kote ke nou pral fè tout peyi nèt pou nou valorize tout sit nou genyen nan tout peyi a nèt, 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 nèt. Pi kontan ankò de ide sa, sitou lè nou ka jwenn de timoun avèk laj sa, ke nou ka enkilke yo de bagay pozitif, paske e pa puzzle sèlman k ap fèt la, puzzle ap fèt, men antretan, n ap respekte patrimwàn, n ap aprann respekte anviwònman, n ap aprann respekte peyi a, e sitou n ap fòme de pi bon timoun ki pral fè de meyè adilt. Epi depi w di meyè adilt, depi w di meyè adilt, ou di on meyè Ayiti, de meyè sitwayen ki pral fè yon Ayiti miyò nan demen. Mèsi, mesye Théodore. Bon bagay, wè, epi nou, tout pandan n t ap travay jodi a, tout sa pou n te fè dispozisyon pou kovid, tout moun te gen mas. Wè la, m pa gen mas, se paske m kenbe distans mwen avèk Wilfrid. Donk, timoun yo te gen mas, gen mas Haiti Puzzle, e nou tou pale yo tou de danje ki genyen nan kowona, nan tout bagay. Donk, se te vrèman yon bagay pozitif. Donk, m ap mande tout lòt pwovens yo, tout lòt kote, tout lòt patnè yo, si yo ta vle ede, fò nou ede de bagay konsa, de bagay ki pozitif, ki pou pale a ti jèn yo. Mèsi anpil.